Ann fè yon rive nan lakou Chili kounya. Guys, m gen bèl nouvèl pou nou. E ou menm ki ap viv Chili, ou gen entansyon pou poste pou nasyonalite chilyèn nan, ou menm ki te bezwen gen paspò chilyen an deja, ou te fil pou nasyonalite a deja. E gen yon bagay ki te konn bay anpil pwoblèm, se ke lè ou pa nan peyi an, yo rele w pou al fè entèvyou, ou pa ka jwenn li, yo just desistir, yo just retounen papye yo ba ou, yo elimine w. Men kounya la, ou kapab repran randevou ankò, si ou ta pèdi randevou ou te genyen pou al fè entèvyou pou nasyonalite a, ou kapab repran randevou ankò pou w kapab ale nan PDI pou refè entèvyou a. Donk mwen panse se yon bèl ide ke li ye. Sa fè anpil moun ki te poste pou nasyonalite chilyèn nan pèdi opòtinite yo. Moun nan te gen dwa rive sou 1 an, epi lè yo rele l pou entèvyou, li oblije retounen a zewo ankò, yo oblije voye tout papye l ba li paske li pa t asiste nan entèvyou ke li te gen pou l te fè nan PDI. Paske pa bliye gen moun yo ki fin poste pou nasyonalite chilyèn nan epi moun nan gen dwa fè ti vwayaje, pandan l nan vwayaj la si yo rele l yo pa jwenn li, oubyen yo ekri l yo pa jwenn li, oubyen pou youn ou yon lòt rezon, moun sa a pa t ka al nan entèvyou nan PDI, enben apati de kounya la, ou kapab remande pou yo fè yon lòt entèvyou avè w, ou kapab re-ajenda yon lòt reyinyon, yon lòt entèvyou avèk ofisyèl PDI ki gen pou fè entèvyou avè w de nasyonalite ke ou menm ou mande pou vini natiralize kòm chilyen. Antouka pa bliye, m p ap janm pa di nou sa, e lè w gen nasyonalite chilyèn nan nan men w, ou gen plis ke 175, 174, 175 peyi ke ou ka vizite avè l san ke ou pa bezwen viza. Mwen panse ke se yon bèl opòtinite si yon moun ta nan peyi w, ou kapab, ou vle, ou fè l, ou ta jwenn li. M panse se yon bèl bagay. E bon, petèt gen moun ki nasyonalis tou, gen moun ki patriyotism, ki p ap chanje nasyonalite yo, sa nou respekte yo. Men ou menm tou, si ou ta gen pou ta fè sa, e ou ta fè l, m pa twouve se yon movèz ide, paske se yon paspò ki ba w anpil opòtinite pou vwayaje nan tout, prèske nan tout gwo peyi nan mond lan, enkli Etazini ke ou ka vini avè l, ou ka al Kanada, e w ap just fè yon demann, yon visa waiver, se online ou just fè l, e si w bezwen al Lafrans ou just achte tikè, ou pa bezwen fè anyen, ou bezwen al an Ewop, majorite peyi ewopeyen yo, gwo peyi yo, ou kapab annik ale san ke ou pa bezwen fè demann viza nan yon konsil oubyen nan yon anbasad. E pa bliye, gen moun ki te toujou konn di si yo poste pou nasyonalite chilyèn nan, yo di yo p ap ka vwayaje, sa se fo. Lè w poste pou nasyonalite chilyèn nan, wi, ou kapab vwayaje san okenn pwoblèm. Sa a se te youn nan obstak ki te ka pèmèt ke m t ap ba w konsèy. M t ap di w si w poste pou nasyonalite a pou pa kite Chili, e alò pou pa vwayaje, paske lè yo rele w nan telefòn, depi yo pa jwenn ou, y ap desistir, y ap voye dokiman yo retounen ba ou. Men kounye a avèk opsyon sa a, ou menm ki poste pou nasyonalite chilyèn nan, ou kapab soti nan peyi a lè w vle, tounen lè w vle, sof ke toujou bat, lè yo rele w pou al fè entèvyou an, si w pèdi l, ou menm pou kapab remande yo pou yo fè entèvyou avè w. Si w ta renmen konnen kijan pou fè sa, ou ta renmen konnen si w ta pèdi randevou a, kijan pou fè pou w reajenda yon lòt randevou nan PDI ankò, fè m konnen pou m ka fè yon videyo pou m moutre w kijan pou fè sa egzakteman pou w pa pèdi opòtinite sa a e san ke ou pa bezwen moun ki pou fè l pou ou, ou pa bezwen al nan peye pou moun fè l pou ou. Donk, si w vle, fè m konnen nan kòmantè, m ap fè yon videyo, m ap montre w kijan pou fè l pou reajenda yon lòt randevou nan PDI ankò. Si w renmen jan de videyo sa yo, pa bliye pataje yo pou lòt moun ka wè yo. Epi like paj mwen an. M ale, n ap wè nan lòt videyo. Non pa m se Widner Daslin Officiel sou tout rezo yo. C'est un plaisir.